Amen. Kounye a se mwen ki pa ka tann pou m boule. Ah, m pa di nou pa bon non. Sa w ap genyen la? Men, repons mwen an pa ale avè l la. Paske m te sipoze di l m ap tann li pou l di m kounye a se mwen ki pa ka tann pou m boule. Ah, li pa fin pale? Li pa t ap grav non, m t ap kite l wi. Men ou ka fè erè wi mesye dam. M bliye sa. Tèt ou pa la, l bon kou ankò. M pa jwenn. Bon kou, bon kou, paske m pa konprann ou jodi a menm. Atansyon! Pa kouri di li konsa. Menm si l ta koupab, l ap toujou fè yon fason ke pou l pa ke. M pa kwè l koupab. Paske sou jan l pale a, ay, m pa erè. I love ki fè erè. M santi eksplikasyon l lan twòp. E sa k fè m tande. Mwen m santi sa, m bliye sa m ekri a, men m santi eksplikasyon an anpi dènye pawòl. Ta sanble li inostas, w ap di, a men atansyon, menm si l ta koupab, l ap toujou fè yon fason pou nou wè l. Atansyon pa kouri di l inosan. Konn bagay sa tou. Oh bon yè m tap pale de sa ak Dadou. Yè m tap pale ak Dadou de sa. Yè mwen tap pale ak Dadou de sa. Non l ka di de sa ak Dadou wi. Senpleman l chanje. Se ou menm ki konnen. Non l pap gwo. Gen kote ou pa ka chanje yo men gen kote li vle di menm bagay la ou pa konprann. Moun ka montre m respekte mo yo wi. Ah, misye pa la. Pa gade pou ka kenbe pou nou ka. Pedro poko janm lage telefòn nan non. Fo kont la Non, e kounya m koute fanm nan pou m kapab repete avè l. Wey, ou sou kou. Kòm se kot Dadou te vini, li pa la non. Ah, misye pa la? Ou fè kòmsi w pa t wè si l pa t la. Sa vle di, ou pa janm twonpe l? Kounya m vle fè sa. Fè sa, fè sa. Ok, m fini. Oh rete, sa w ap di konsa? Se jwe m ap jwe baz. Madanm mwen menm pou l fè sa. Lè mesye yo devan moun, yo di yon pawòl. Poutan lè yo abiye ak madanm yo, se konplètman diferan. M pa konsa non. Sa vle di ou pa janm twonpe? Non, premye fwa mwen fè sa. Ah bon, ou gen sa nan plan w? Se yon sèl fwa. Depi m jwenn li, m regrèt sa pou madanm mwen. Mwen lè nouvèl ou boo. Mwen menm, ou gen plan w pou ouvè ti pye l, pou mete ti kichòy ou, pa vre? Ou pa di l byen non. Al gade sa w ap di a pou wè. Ou gen nan plan w pou ouvè ti. Mwen menm, ah bon, sa vle di ou gen nan plan w pou ouvè ti pye m pou mete ti kichòy ou. Mwen fè l avan deja nan rèv mwen. Men koze. Si madanm ou pa. Sa nou nap ka nap kite l la wap di ou fèl avèm deja nan rèv mwen. Rete, sa wap di konsa? Bon ki repons map baw aprè lòt sa w di klòb la? Ou pap pran? M pap Wi depi w gen repons ou ka di dènye pawòl. Non mwen gen repons pou m ba li men li pap sonje pa l la. Non menm si sa, menm si l pa sonje pa l la, ba l repons lan ou menm ou pa konprann non. Non. Ou lwen Daniel, m pa ka ba l repons lan pou ko di pa l la. Paske sa yon bèl bout li ye. Rete, sa wap di konsa piti? Se jwe map jwe madanm mwen li pou fè sa. Sa vle di? Rete, sa wap di konsa pitit? Se jwe map jwe baz, madanm mwen li pou fè sa vle. Lè mesye yo devan moun, yo di yon pawòl diferan. Lè mesye yo de, rete, sa wap di konsa?